Epi pastè yo tou, mesye, lè n ap prezante madanm nou sou chè a, pa lage madanm nou nan pèsekisyon vizyèl. Men pi bèl fanm ki gen nan mond lan. E pa vre? Prezante madanm ou kòm yon sèvant de Dye. Paske li konnen nan foul la gen pi bèl fanm pase l. Sa. Se bagay chanèl n ap regle. Madanm nan, men pi bèl fanm Bondye ba ou a. Ou aksepte di l sa vre? Men pi bèl fanm nan, la première dame. Première dame an kwa? Vous avez une servante de Dieu. Fò prezante l kòm yon servante de Dieu. Pa prezante l kòm la plus belle femme. C'est une vantardise non réconfortante, mais dérangeante et irritante. Fèmen pawòl sa a. Di men sèvant Bondye ban mwen an. E l ap pi byen sòti la. Paske li menm pou kont li, li konnen sa w ap di a, li pa sanble l. Wi, lesyèl fè m kado yon bon mari, se yon bon papa, m pa kwè gen yon lòt gason sou latè ankò. Ou pa kwè gen yon lòt gason sou latè ankò? Se kòmsi se sèl li ki gason sou latè. E Jezi ki te gason, li pa t moun? Gen konpliman se nan ka e nan chanm fè a madanm ou. Gen konpliman e konpliman chanm li ye. M ka konprann sa w ka temwaye pou kalite mari w, men pa vin kraze lòt gason. Gen pi bon gason ankò. Men m ka konprann paw la bon. M konnen l bon. Li bon. M konnen l bon. Men pa di e li k pi bon.